Sa k ap fèt zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a nou vin fè yon ti pale sou lang kreyòl, lang pa m, lang pa w, lang manman w, lang papa w. Gon mo k ap fè la une nan koze lang kreyòl la, ki se chany. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kòman chany ekri? Men se pa fòt moun yo non. Se paske akademi nou genyen an pa aktyalize anyen nan lang kreyòl la. Yo pa travay sou lang lan, lang lan pa evolye. Nou gen Akademi lang fransèz, Akademi lang espanyòl ki chak ane ap soti nouvo mo, ap aktyalize lang lan. Diksyonè ap soti, oke, ap di wi yo aksepte mo sa, non yo pa aksepte l. Men lang pa nou an, bon, m pa konn depi kilè nèg yo fè sa ladan l. M pa konn si yo te janm fè l tou. Sa vin fè ke gon pakèt Ayisyen ki pa pale kreyòl la byen, oubyen menm si yo ta pale l, yo pa ka ekri l tou. Ra kèk Ayisyen ki konnen lang kreyòl la byen, paske gen diferans ant pale yon lang ak konnen yon lang. Lè w pale yon lang, piske w fèt nan peyi a, ou tande tout moun ap pale l, ebyen w aprann li. Ou pale l tou. Men lè w konnen yon lang, se lè ou ka eksplike sa w ap di yo. Poukisa se sa w di, poukisa se pa sa, poukisa w met S nan mo sa, poukisa w pa mete l nan sa. Donk lè w ka bay yon eksplikasyon de sa w ap di yo, lè sa ou konnen lang lan. Ann fon ti gade lèt sa k ap bay pwoblèm nan ki se Y. Ok. Nou gen mo chany la, nou gen CH, epi nou gen AN an kreyòl ki se yon semi vwayèl oubyen yon semi konsòn, oubyen vwayèl bouch nen, jan yo rele l la. Epi alafen nou gen Y. Si n gade la, n ap wè m gen kèk lòt mo ki fini pa Y tou. Pay, kay, vèy. Donk, nan tout mo sa yo, nou wè Y pa gen son I. Donk, se idèm pou mo sa. Mo chany, Y pa gen son I osi. Li gen menm son avèk mo sa yo. Pay, kay, vèy, chany. Chany. Ok? Nou gen yon lòt mo, pa egzanp, ki te ka sanble avè l. Pa egzanp, peny, peny, beny. Tout mo sa yo fini pa Y, epi avan Y la, nou gen swa yon semi konsòn, semi vwayèl, jan w vle rele l la, oubyen vwayèl bouch nen. Y la pa gen son I. Pa gen dout nan sa, se konsa yo ekri chany. Pa gen dout nan sa. Pou n gen son I an kreyòl nan fen yon mo, donk fòk nou ekri I a. Nou pa itilize Y pou n gen son I. Beni, ranni, makawoni. Ok? Nou wè la, gen konbinezon EN, AN, ON ki se menm konbinezon sa yo. Ok? Men, yo pa reprezante semi konsòn oubyen semi vwayèl. Poukisa? Paske apre yo, gon vwayèl. Ok? Beni, ranni, makawoni. La m gen chany, chany, chany. Ok? A avèk N nan, li bay yon sèl son. Men la, E a avèk N nan pa bay yon sèl son. Epi la tou, O a avèk N nan pa bay yon sèl son. Epi la, m gen de vwayèl, sa vin fè ke, de silab, sa vin fè ke m kenbe son AN nan. Son konbinezon AN nan ban mwen. Ran, ni. Men nan ka sa yo, m pa gen l paske apre l, m gon I ki vini apre. Beny, peny, se de mo sa yo ki sanse gen menm fòm avèk mo chany. Kounye a la, gon seri de mo ki gen Y apre konbinezon AN, EN oubyen ON, men apre Y la gon E. Ok? Panye, panye, nou wè la, Y la li vin banm son I nan mo sa yo. Panye. E la osi, A avèk N nan pa genyen, pa pwodui yon sèl son. Poukisa? Paske apre Y la, m gon E. Ok? Imajine w, nan ka sa, m gen beny, peny, m jis ajoute yon E, m chanje tout bagay. La m ajoute yon E, ok? AN nan pa ban m yon semi konsòn. Paske apre Y la gon E. M pa konnen si gen bagay sa yo nan gramè an kreyòl jan m di nou an, nèg yo pa travay sou lang kreyòl la. Si w li yon liv deja, ok, ou gen yon paj nan yon liv kote ou wè gen règ sa yo m ap eksplike w la ladan l, voye l mwen, oubyen si gon atik ki te soti sou sa deja, voye l pou mwen, mèt voye l sou Facebook, mwen m a revize. Paske mwen menm m poko janm kwaze bagay konsa nan vi m ditou, ditou. Nèg yo pa janm chita pou yo ekri anyen sou lang lan. Epi y ap di wi, fò n pale kreyòl, fò n pale, kote w pral pale kreyòl sa? Se konsa moun pale lang? Fouye. OU tou, nou konnen OU se semi vwayèl tou. La, nan mo sa yo, Y separe semi konsòn nan. Genyen, vanyan, manyen, ponyen, ok? Konbinezon yo pwodui yon sèl son. Epi Y la nan mitan, li fè separasyon an. Men, gen eksepsyon, m pa konn tout eksepsyon. Kòm mwen anseye lang, donk, pafwa m rankontre avè yo nan anseye oubyen nan fè rechèch, nan fouye, nan fouye dèfwa. Paske m gen yon liv an kreyòl m ap ekri pou etranje. Donk, sa pèmèt m dekouvri kèk bagay nan lang lan. Ann gade la. La nou gen yon estrikti. Genyen, vanyan, ponyen, manyen. Nan tout mo sa yo, konbinezon ON, EN, AN nan, se yon semikonsòn oubyen yon vwayèl bouch nen. Men la a nan mo sa a, pa egzanp, ganyan, ganyan, nou wè la a, premye AN sa, li pa ban m yon vwayèl bouch nen. Poukisa? Donk se yon eksepsyon nan règ la. Epi si n pran vanyan, ki sanse gen menm estrikti la, nou wè, yon konsòn, AN, Y, AN, la n gen yon konsòn, AN, epi la n gen Y, AN, la n gen ga, nyan, la m pa gen semikonsòn, ok? Epi la m gen vanyan. Donk sa a se yon eksepsyon. Donk se nan fouye m jwenn li, jan m di nou an, kòm mwen anseye lang, men nèg yo se pa anyen yo fè pou n aprann lang kreyòl la vrèman. Li t ap bon si on jou lang sa a ta evolye, si n ta pran lang lan, n ap travay avè l, epi n ap pèmèt li grandi pou n ka itilize l tout kote. Men jan lang lan ye la, m ba w garanti, kreyòl la poko prè pou nou itilize l nenpòt kote. Poukisa? Paske se yon lang ki gen anpil anbigite ladan l. E gen paswa prive w pa konn sa pou w ekri. Paske lang lan pa evolye. Poukisa? Paske n pa travay sou lang lan, ok? Jan m di nou an, si w ap swiv Akademi Fransèz, si w ap swiv RAE, Akademi Espanyòl, lang espanyòl la, w ap wè nèg yo toujou ap pibliye des atik, yo toujou ap aktyalize lang lan. Toujou gon diksyonè k ap soti, toujou gon nouvo liv k ap soti pou eksplike yon seri de bagay. M pa konn konbyen liv Akademi Kreyòl Ayisyen an soti deja, sou lang kreyòl la, oubyen chak ane pou l di bon, men ki mo e ki nouvo, men ki mo n ap chanje, men nouvo règ ki genyen, m pa konnen. Donk, pou nou pale kreyòl, pou nou itilize kreyòl nan tout sa n ap fè, nou bezwen chanjman sa a. Nou kwè nan ti chanjman rapid, nan ti chanjman kout, pou moun k ap di, itilize kreyòl nan lekòl, itilize kreyòl. Nou kapab. Men gon travay pou n fè alabaz. E travay sa a, l ap pran tan e l ap mande anpil ekspètiz. L ap mande moun ki gen anpil konesans sou lang, lengwis, pwofesè lang, oke, pou travay sou lang lan, pou pèmèt lang lan grandi, pou pèmèt lang lan evolye, pou pèmèt nou aktyalize lang lan, pou nou kapab itilize l kote n vle. Paske gen kote ou pral antre ak kreyòl la, ou p ap ka fè anyen, w ap bloke. Paske li pa aktyalize. W ap bloke. Prèske tout sa n tradui an kreyòl, gen erè oubyen ou mal tradui. Al pran yon bib kreyòl, ouvè l pou wè. Ouvè l nan nenpòt paj. Nenpòt paj. Si w pa jwenn erè nan paj la, rele moun sa k tradui bib la, ba l yon kado. Nenpòt paj. Gon yon sitwayen m te wè k t ap fè pwopagann di l ap tradui konstitisyon an kreyòl. M ap pran konstitisyon sa. M ap ouvè l nan nenpòt paj. Nenpòt paj. M ap chwazi yon paj. M ap jwenn dè milye derè ladan l. Poukisa? Paske kreyòl la poko prè pou gwo batay sa a. Nou gen travay pou n fè lan kreyòl la. Epi tou, e pa lang lan k fè n pòv konsa tou. E pa lang lan k fè n kote n ye a. Gen anpil peyi k pale plizyè lang. Nou gen peyi ayisyen toujou ale Kanada, yo pale angle, yo pale e franse. Gen kanadyen k pa menm konprann lòt. Imajine w, ou nan menm peyi a yon moun, nou gen menm nasyonalite, men n pa ka kominike. Èske Kanada pòv pou sa? Non! Gen Kanadyen ki fè tout karyè yo, ki etidye an franse. Gen lòt ki fè l an angle. E jan m di w la, gen Kanadyen, youn pa konprann lòt. Paske youn pale angle, lòt la pale franse. E se pa sèlman Kanada k pale plizyè lang. Moute sou Facebook, e sou Google, al chache pou w ap, Laswis, Bèljik, Afrik di Sid, tout peyi sa yo pale plis ke yon lang. Èske yo pòv pou sa, jan nou pòv la? Non. E si nou fyè de lang nou vre, nou ta renmen pale l, nou ta renmen fòk se li k itilize, kòmanse al mache nan akademi an, kòmanse al nan ministè edikasyon nasyonal, chita a nèg yo pou n fè on gwo bagay. E pa plenyen, plenyen, di e bon, non. Gon blofè k moute, m pa konn kòman l rele. Kòman misye rele a? Nesmy Maniga, on bagay konsa. Li di l pral fè edikasyon an kreyòl. Epi pou wè tout jounal ap pibliye atik, li pral fè, kòman w pral fè edikasyon an kreyòl? E tout liv nou gen an franse yo? Si m ta jounalis, ou di m ou pral fè edikasyon an kreyòl. Fò w ta di m, tout liv nou gen an franse yo, kilè w ap tradui yo an kreyòl? E pou w tradui yon liv, fòk otè liv la ba w otorizasyon pou w tradui l. Si l pa ba w otorizasyon, ou pa ka tradui l. Oubyen fò w peye l tou pou l dakò ke w tradui liv li a. Kòman w pral fè l? Ou pa di anyen sou sa, men w di w pral fè tout bagay an kreyòl. Di w pral pran tout liv sa yo, ki se de liv, ke se pa nou ki ekri yo, se liv ki sot nan lòt peyi, ou pral tradui yo an kreyòl. Ou pa esplike m kote w jwenn otorizasyon pou tradui yo. Epi, gen yon pakèt bagay ki pa ka esplike an kreyòl. Ou p ap kapab paske kreyòl la pa evolye. Gen yon seri de mo lè w rive sou yo, ou p ap konn sa pou di. Oubyen w pral di yo tèt anba. Oubyen w pral mal tradui. Ou p ap kapab. Wi, fòk kreyòl la al nan edikasyon. Poukisa? Paske pifò nan nou se kreyòl nou pale. Donk nou pa ka neglije kreyòl la. Men nou pa ka neglije lòt lang yo tou, anglè, fransè, espanyòl. Paske lang sa yo, y ap pèmèt nou avanse ekonomikman. Donk se chita pou n chita, pou n wè kisa n ap fè. Epi pou n pwojte chanjman dirab. Nou pa ka di, non, nou pa vle kreyòl. Ki, de yon jou a yon lòt jou, epi w ap rete konsa tout bagay vire an kreyòl? Non. Fò n chita, fò n pran dè ekspè, fò n pran moun ki konnen, pou n chita, pou n ede lang la avanse, pou n ka fè tout sa n vle a lang la. Paske si n pa fè sa, se lave men, siye atè. Si w gen paswa, ann al gade yon ti bagay ansanm avan m fini videyo sa. M pral montre w yon paspò, wè, konbyen fraz? Bon, 1, 2, 3, 4, ann di 5, 5 ti fraz. Leta ayisyen t ap tradui, ok, de fransè a, e n ap kopye sou fransè a, a kreyòl. 5 ti fraz, wi! M pral montre w erè l fè ladan l. Nan 5 ti fraz. Si w gen paspò ann al gade. Si w ap viv Chili ou ka pa gen paspò paske anbasad Chili a prèske pa bay Ayisyen paspò. Ok? Ann li avè m si w gen paspò. Ann al nan dènye paj paspò. Wè, menm paspò leta, yon ti gade, e pa anpil mo non. De twa ti mo, yo mal tradui. De twa ti mo chaje erè. Ann al gade. Ce passeport est la propriété de l'État haïtien. Ann al gade. Et ne doit subir aucune modification. Ya, yo di w, paspò sa a se byen Leta ayisyen. Tande wi. Paspò sa a se byen Leta ayisyen. E Leta ki mèt li. E prete l prete w paspò. Paspò pa pou ou. Ok? Anyen pa dwe chanje ladan li. Trè byen. Ok? Ou pa ka fè ankenn chanjman ladan l. Pa gen pwoblèm. Ann al nan nimewo 2 a. Le titulaire doit en prendre le plus grand soin. Le titulaire. Kreyòl la tradui l mèt li. E pa mo sa yo te dwe itilize. Ok? Moun ki fè dwa ap konprann byen tèm sa yo. Pwopriyetè, titilè, yo pa vle di menm bagay. Men la, Leta voye vant li. Pwòp Leta, wi. Li voye vant li. Anlè a l di w e li k mèt paspò a, paspò a e byen l. Anba l di w se ou k mèt paspò. Epi si w ap gade tradiksyon an tou, kòm se franse a yo pran pou yo voye an kreyòl, yo di w doit en prendre le plus grand soin. Ok, le plus grand soin. Yo omèt mo sa a, ok, le plus grand soin. Yo jis di w dwe pwoteje li. Omwen yo ta mete byen pwoteje, omwen, pou tradiksyon an te ka omwen pi byen chita. Men pi gwo erè a m te vle montre w, se pwopriyetè avèk titilè. Ok? Franse a li menm, li itilize tou de mo yo. Yo byen chita, yo gen sans yo. Kreyòl la pa konn sa pou l itilize. Byen ke, gon jan ou te ka tradui li. Men l difisil pou tradui an kreyòl. Paske lang lan pa evolye. Se pa fòt nou. Nou gen anpil travay pou n fè si nou ta vle kreyòl la itilize tout kote. Si yon moun vle plenyen, plenyen pou yo itilize lang kreyòl la yon kote, gon akademi lang kreyòl, al plenyen ladan l. Si w gen gwo kontak, al di nèg yo ann chita pou n travay. Oubyen al nan ministè edikasyon nasyonal, al pale a nèg yo.